Les nouvelles économiques, gouvènman ayisyen an, an patikilye Banque Nationale de la République d'Haïti ki gen 2 fonksyon, dabò aplike politik monetè la, epi dezyèmman kontwole enflasyon an, men an patikilye aplike politik monetè la pou ke enflasyon an pa monte, ebyen Bank Santral la pran desizyon pou ke kounye a yo repòte jiska mwad jiyè desizyon ke yo pran resaman pou ke gon meyè kontwòl sou mezon transfè yo e sou kesyon remiz transfè san kontrepati a moun k ap resevwa yo an Ayiti. Donk pou kounye a, dapre Bank Santral la, selon demand mezon transfè yo, ebyen yo repòte mezi sa a jouka debi mwa jiyè a, sa vle di disi lasmèn pwochèn. Natirèlman, genyen dè inisyativ ki anonse pa Prezidan Repiblik la, ansanm avèk Premye Minis lan pou di ke Leta ta vin kontwole mache chanj lan. Men nou konnen depi Leta nan fikse pri, pri yo vin pran kounye a, deviz yo p ap vann ofisyèlman nan kès, ebyen yo pral vann nan koridò, yo pral vann nan mache anba tè, sa ke nou rele underground market, e li pri a pral ogmante. Chak fwa Leta fè presyon sou yon pwodui oubyen yon sèvis, ebyen pwodui sa a vin pi ra e se rate byen ak sèvis la ki vin fè l pi chè. Kesyon chanj lan, li kòmanse dabò apati dè zane 1986, 1987, 5 goud pou yon dola, bank yo te gen touris t ap antre, si w ta vle, se sa k fè n te konn ap di 5 goud se te yon dola, paske lè w te gen kòb labank, ou vle l an dola, yo ba w l an dola, ou vle l an goud, yo ba w l an goud. Kounye a, 86, 87, vin kòmanse genyen mwens dola k ap rantre, bank yo toujou ap resevwa dola nan men w a 5 goud, men yo menm y ap vann li jiska 7, 8, 9 goud. Gouvènman Avril la pran desizyon, e se sa ke nou rele asymétrie de l'information, pran desizyon kounye a pou ke tout kont vin libele an goud oubyen fò w chwazi kite l an dola. Majorite moun pa t gen enfòmasyon sa a nan moman an, se tankou bank yo ansanm avèk elit ki te gen okouran enfòmasyon sa a, ebyen yo miltipliye avwa yo prèske pa 2, paske tout moun ki te gen kont an dola sou Prosper Avril, ebyen yo te transfòme yo an goud, epi si w vle w a vin ouvri yon lòt kont an dola. Natirèlman, jounen jodi a, dola a sòti de 6, 7 goud, prèske chak 5 an li double valè l. La n ap pale de 86 jiska 95, li te antre 15 e 16 goud, 95 a 2000, li pase jiska 27, 30 goud, 2000, 2010, li rete un petit peu apre 2010, te gon influx de dola jiska 40, 41 goud, 2010, 2015, li pase a 60, 60, 80 goud, epi de 2015 a 2020 la, kounye a la nou nan 120 goud, donk sa vle di kounye a vitès ke l ap pran, se sa ke nou rele on momentum, lè w lage on kawoutchou sou tèt on mòn, ebyen plis l ap desann, plis l ap woule, nou pral tonbe a 200 goud trè byento, ou sonje tou resaman nou ta di nou pral tonbe a 100 goud, men nou pral desann disi 2021 ou 2022 pou fen manda a, n ap rive a plis ke 200 goud, epi antretan ou gon enflasyon, Bank Santral la k ap finanse aktivite gouvènman an e vin kreye enflasyon jiska otè de 24 pousan. Kesyon m toujou ap poze tèt mwen, kòman yon moun fè ap viv an goud si kounye a ou pa gen yon underground finansman, si w pa gen yon finansman kèlke pa, si yon moun w ap travay legalman, se sèl chèk ou konnen, e ou p ap vann gaz, ou p ap resevwa fich gaz ke w ap retounen an fidisyè, oubyen ou p ap fè 0 tounen 9. Kèlke pa, fò w ta eksplike m kòman w fè gen lajan, gen moun ladan yo menm ki menm ap voye kòb pou moun k ap viv Ozetazini. Sa se yon lòt kesyon, e se yon kesyon ke m gen anpil dout sou li, se ke tout moun gen yon fason y ap fè kòb sou do Leta, oubyen se Leta k ap finanse aktivite yo, oubyen se Bank Santral k ap finanse aktivite yo, oubyen se ministè yo, oubyen yo gen yon pwodui an eksklizivite ke y ap vann bay Leta a a yon pri. enòm. E sesi, depi Septimus Rameau ansanm avèk Domingue, nou wè pou afè telegraf, e un peu plus tard, kongrè ki te la, palman ki te la, k ap majore kontra jiska 50% e plis, e rive a sa ke nou ye la, ebyen, se sa ke Roger Gaillard rele yon konplo pèmanan. Li sòti dabò de kesyon esklavaj fizik, li pase a esklavaj tè, sa nou rele les serfs, moun k ap travay de mwatye, e kounye a, se lesklavaj ekonomik e finansye. E repons lan, se ou menm ki pou chache yon solisyon pou sòti anba sistèm sa a, lè ke kounye a gen bokou plis moun ki konprann sistèm nan e ki vle sòti ladan l. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François, du Réseau de l'information économique, BizNews.